Deside swiv SMG, sa vle di ou deside pou aprann de entènèt lan, ou deside pou fonksyone de entènèt lan. E lè m pale de fonksyone, sa vle di fè lajan sou entènèt lan. Nou menm nan Social Media Globe, nou la pou n ede chak grenn moun ki anvi fonksyone sou entènèt lan, chak grenn moun ki anvi fè lajan sou entènèt lan. San pèdi tan, ann wè update ki genyen sou Google AdSense. Men avan tou, m ap pote yon grenn konsèy pou nou. Sou Google AdSense, bagay ki pi enpòtan pou kapab touche sou Google AdSense, se pin nan. Sa vle di se yon pin y ap voye nan yon lèt ba ou. E pin sa a, se pa sou Gmail ou y ap voye l, se pa okenn kote online y ap voye l. Y ap voye l nan adrès ou, kote AdSense lan fèt lan. Anpil moun toujou gen pwoblèm, yo pa janm ka resevwa pin sa a, paske swa adrès yo pa bon, dimwens yon lòt bagay. Yo pa janm ka resevwa pin sa a. Se pa sèlman Ayiti pwoblèm sa a konn rive, se toupatou dans le monde. Se sa k fè AdSense mete yon fòm online, depi w fin ranpli fòm sa a, tout bagay ok, AdSense ap aktive account ou nòmalman. Men pou ranpli fòm sa a, pou Google AdSense kapab aktive account lan pou ou, gen 2 bagay ki vrèman enpòtan. Premye bagay pou fè a, se bat omwen pou gen 10 dola sou account ou. Sa se premye bagay ou gen pou fè. Dezyèm bagay lan, se chak kon yo voye pin nan ba ou. Paske lè yo voye pin nan ba ou, Google AdSense ap di ou li voye yon pin ba ou k ap pran 2 a 4 semèn pou l rive. Depi w wè 2 a 4 semèn nan rive ou pa resevwa pin nan, fòk ou revoye mande pin sa a. Sa vle di w ap fè sa pandan 3 fwa. Ban m repran pou nou. 2 bagay ki pi enpòtan an, premyeman, se bat pou omwen ou gen 10 dola sou account AdSense ou. Dezyèm bagay lan, fòk ou revoye mande pin nan pandan 3 fwa. Depi 2 bagay sa yo fin fèt, sou twazyèm fwa a, w ap ka ranpli fòm sa a alèz e Google AdSense ap aktive account ou nan mwens ke 24 èdtan. Ok, kounye a ann wè update ki genyen sou Google AdSense. Jan m te di nou an, Google AdSense li pa la sèlman pou YouTube. Google AdSense li la pou monetize nenpòt website ou gen, ou gen yon aplikasyon l ap monetize l, ou gen yon website l ap monetize l, nenpòt bagay lan AdSense ap ka monetize l. AdSense pa la sèlman pou YouTube. Se poutèt sa li fè update sa espesyalman pou YouTube. Lè ou moute sou paj Google AdSense la, w ap wè 2 pati revni. W ap wè yon pati revni pou YouTube, yon pati revni pou Google AdSense. Sa vle di, si w gen website sou AdSense ou, oudimwens ou gen aplikasyon sou AdSense ou, tout kòb sa yo ap vini. AdSense fè update sa a pou l separe YouTube ansanm avèk lòt revni k ap vini. Sa vle di YouTube apa, epi lòt revni yo, yo apa. Tout kòb w ap fè sou YouTube yo, y ap apa sou Google AdSense. Si ou moute sou Google AdSense, ou pa janm wè revni, sa vle di ke ou pa sou pati YouTube la. Ou sipoze ale sou pati YouTube lan pou wè kantite kòb ou fè sou YouTube. Sa a se grenn update Google AdSense fè ki bon pou nou. Ann wè kòman sa ye. Ok, ann nou antre dirèkteman sou Google AdSense. La, m ap antre sou Google AdSense, m ap montre nou update ki genyen an. La nou ka remake m pa gen okenn revni. Men si m moute, m ale nan AdSense for YouTube, m ap klike la, m ap wè tout revni m fè pou YouTube. Ok, la nou kapab remake sa se pou YouTube lan, last payment and balance. Last payment lan, sa vle di kòb yo peye m deja, e balance lan, sa vle di kòb m gen, piske YouTube poko peye m, sa vle di m a zewo kounye a, paske YouTube poko peye AdSense. La, si m ale nan payment, m kapab wè, si m klike la, m ap wè YouTube, epi m ap wè AdSense. Sa vle di m ka antre nan pa YouTube lan, m ka antre nan pa AdSense lan. Egzakteman, sa se update Google AdSense fè an. Jan nou te wè l lan, Google AdSense li separe revni YouTube ansanm avèk lòt revni. Sa vle di, ou sipoze ale nan pati YouTube pou wè revni YouTube, ou sipoze ale nan pati Google AdSense pou wè lòt revni yo. Se update sa Google AdSense pote. Deja m di mèsi tout moun nèt ki ap swiv SMG e nou la n ap travay pou nou, nenpòt update ki genyen n ap toujou pote l ban nou, nenpòt bagay ou bezwen an pa bliye fè yon kòmantè epi n ap pote l pou ou. Mèsi tout moun, babay pou yon pwochèn videyo.